Nouvo prezidan ameriken an apèn sot siyen yon dekrè la ki nan avantaj tout imigran ansyen prezidan an li menm li te separe ansanm avèk fanmi yo. Ebyen dekrè sa a li nan avantaj tout moun sa yo kote yo kapab reyini ansanm avèk fanmi yo. Non sèlman akò sa a yo siyen l pou yo kapab reyini tout fanmi sa yo ansyen prezidan an li menm li te separe yo, ebyen elimine tout vye akò zewo tolerans ansyen prezidan an li menm li te siyen nan imigrasyon. Sa a se yon bon nouvèl. Ou menm k ap gade videyo sa a, gade l jiska lafen. Ou menm tou ki poko like paj sa a, pa neglije fè sa. Sou paj sa a, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. E pa bliye objektif mwen sou paj sa a se pou m kapab enfòme w de tout sa ke w pa t konnen. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Wisner Delcis, m ap viv Meksik, Tijuana, Baja California. Ou menm k ap gade videyo sa a, ki renmen travay la, ki ta renmen ban m sipò w, kòman w kapab fè sa? Pase sou chanèl YouTube mwen an ki se Wisner Delcis. Gade kèlke videyo epi abòne avèk chanèl la. Lè ou fin abòne, asire w ke ou peze ti klòch notifikasyon an. La, nenpòt lè m lage yon videyo, videyo sa pral jwenn ou otomatikman. Se sèl fason ou kapab ede m fè travay la. Pou m kòmanse avèk videyo a, nouvèl sa a se yon nouvèl ki fè kè anpil moun kontan. Non sèlman nou menm Ayisyen, ebyen ki fè anpil moun nan Amerik Santral la, ki se Ondiras, Gwatemala, Salvadò, Nikaragwa, ebyen kote ansyen prezidan li menm de jou an jou ki te konn toujou ap divize fanmi sa yo, ebyen nan akò sa a, nouvo prezidan apèn siyen la kote moun sa yo menm yo kapab reyini ansanm avèk fanmi yo. Ebyen nouvèl sa a, se yon nouvèl ki mete lajwa nan kè anpil moun, non sèlman moun sa yo ki kapab reyini yo ansanm avèk fanmi yo, e nouvo prezidan an, li elimine tout vye akò zewo tolerans ansyen prezidan li menm li te siyen nan imigrasyon. Ebyen akò sa a nouvo prezidan an fin siyen nan imigrasyon la e mwen kwè se yon akò k ap nan avantaj tout imigran k ap viv sou fwontyè Meksik avèk Ozetazini, kote yo ka jwenn yon posiblite pou yo antre Ozetazini pi fasil. Sou chanèl sa a nou menm nou pa vin bay manti. Mwen konnen anpil moun pral poze kesyon kote misye sòti avèk enfòmasyon sa yo. Si tout fwa ke ou pa kwè nan sa ke m ap di w lan, fou kout pye sou Google, telefòn ki nan men w lan mwen panse ke li ase entelijan. E aprè, wa kite yon kòmantè wa di m kisa w te jwenn. E menm sistèm imigrasyon zewo tolerans sa a ansyen prezidan an li menm li te mete sou pye, ebyen se menm sistèm imigrasyon sa a ki depòte moun sa yo lendi an ki te premye fevriye 2020 an. E moun sa yo menm ki te wè nouvo prezidan an pran pouvwa a e yo pa t menm tann pou yo wè ki sa k ap pase, èske y ap chanje sistèm imigrasyon an, ebyen moun sa yo menm, piske yo wè nouvo prezidan an moute pouvwa a, ebyen yo menm yo tou pran wout yo, yo antre Ozetazini. Elas, moun sa yo yo menm yo arive depòte yo yè lendi ki se premye fevriye 2021 an. E sa se yon nouvèl ki vrèman tris. E yè madi an ki se 2 fevriye 2021 an, yo retounen fè yon lòt depòtasyon ankò. Sa vle di bagay la vrèman tris nan moman sa a n ap pale la. Sa vle di nou pa konnen avèk dekrè sa a nouvo prezidan an fin siyen an èske y ap kanpe depòtasyon an oubyen y ap kontinye. E jan ke yo depòte moun sa yo se pa kòmsi mwen di w se yon depòtasyon ke gouvènman Joe Biden nan li menm li otorize. Se jij repibliken sa yo yo menm ki fè depòtasyon sa a avèk pwòp fòs yo. Moun sa yo gen anpil nan yo ki te antre sou fwontyè California e moun sa yo yo voye yo Texas e lè yo rive Texas yo mete yo an karantèn ebyen se pran yo pran moun sa yo, yo mete yo nan bis epi se gade moun yo gade yo wè yo nan ayewopò a san ke moun sa yo yo menm yo pa siyen depòtasyon anyen yo jis fè yo ekri non yo nan yon kaye epi moun sa yo se gade yo gade yo wè yo nan èpòt entènasyonal Toussaint Louverture. Yon moun ki isit lan ki achte biyè pou ale. Ki poko ale, ebyen pran ti pasyans gade pou wè kòman bagay yo ap avanse e si tout fwa ke ou wè gen posiblite pou antre, e lè sa a wa antre. Pa kouri pot tèt ou ale san ke ou pa konnen èske yap libere w ou non yo pap libere w e sitou ou deja wè ke se depòtasyon yap fè nan jou sa yo. Poukisa ou oblije pote tèt ou ale? Se konsèy mwen te kapab ba ou. Ou menm tou ki nan wout, k ap antre isit la. Lè ou rive isit la, pran yon ti tan avan ke ou kouri pot tèt ou antre. Aprè, lè ou rive Ayiti pou pa di si ou te konnen. Men erè a ou gentan fè l nèt, pran yon ti pasyans pou wè kòman sa ye. Se tout enfòmasyon mwen te gen pou nou jodi a. Ou menm ki te pran san w, ki te pran tan w pou gade videyo sa a, m ap di w mèsi. Ke Bondye beni w. Ou menm tou ki poko abòne avèk chanèl YouTube sa a, Pa neglije fè sa. Sou chanèl sa a, w ap jwenn anpil bèl videyo k ap enterese w sou li. M ap di mèsi avèk tout moun ki te pran san nou, ki te pran tan nou pou n gade videyo sa a. Nou te ka gen yon lòt travay nou t ap fè nan tan sa a, men nou te fè m kado 2 minit nan tan nou te fè m kado 3 minit nan tan nou. M ap di nou mèsi, mèsi. Kontinye sipòte travay la. Ke Bondye beni nou. A la pwochèn.